Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Se toujou frè w Walker Sainval. On frè ki toujou ap panse ansanm avè w, avè fwaye w la, avèk relasyon sa ke w genyen e sa w gen pou genyen an tou. Ebyen jounen jodi a mwen vini avèk yon nouvèl pwojè pou nou, se 35 lèm pou yon koup kapab viv ere. Ebyen tit mesaj oubyen videyo jodi a se mwen pap janm blese w pa espwe. E mwen pote 2 konsèy pou nou jounen jodi a, e konsèy sa yo map mande w pou mete yo an pratik e konsa ou pap egrèt. Premye konsèy mwen pote pou ou a, se fwaye a dwe koresponn a tout mo ki enplike, li dwe tounen yon ti kwen syèl sou latè. Sa se premye konsèy la. Fwaye pa w lan, m pa konnen depi konbyen de tan w ap lite pou kapab gen yon fwaye estab, yon fwaye pou viv an pè, yon fwaye pou kapab gen lajwa, kè kontan, men ou pa kapab. Men jounen jodi a, m ap mande w, pran tan w, chita pou kapab gade videyo sa, e ou p ap egrèt. E premye konsèy la, li di konsa, fwaye a dwe koresponn a tout mo ki enplike, li dwe tounen yon ti kwen syèl sou latè. Nou konnen nan syèl la, pa gen sa ki rele joure, pa gen movèz pawòl k ap sòti, tou senpleman se lapè, lajwa, lanmou e adorasyon avèk Kreyatè a. Ebyen, se konsa fwaye la dwe ye. Gen lapè, lajwa, lanmou e ini nou pou n kapab adore Kreyatè nou an. E dezyèm konsèy ke m pote pou nou jodi a, kisa l ye? Pli bèl desen syèl la, se yon fwaye dirije pa Lespri Seyè a. Lè volonte Bondye akonpli nan fwaye a, mari e fanm ap genyen respè youn pou lòt e y ap kiltive lanmou ak konfyans. Sonje dènyèman, nan dènye videyo m te pataje ansanm avèk nou an, m te di nou mari yo, nou dwe gen madanm nou konfyans e madanm yo tou, nou dwe gen mari nou konfyans. Ebyen, jounen jodi a, mwen vini di nou konsa ankò, il faut que pou n genyen konfyans youn pou lòt, il faut que nou kite Espri Bondye, volonte Bondye akonpli nan fwaye nou an. Konsa tou n ap ka genyen youn konfyans e n ap genyen lanmou youn pou lòt. Se dezyèm konsèy sa mwen pote pou nou. E twazyèm konsèy lan, nou dwe evite konfli nan koup lan, nan fwaye a, nan relasyon sa ke ou genyen an. Se pa nenpòt ti bagay joure, nenpòt ti bagay batay, nenpòt ti bagay se kou k ap tonbe. Sinon, chak fwaye dwe yon kote zanj Bondye dwe demere pou egzèse enfliyans e andousi kè chak nan nou. Kè mari a, kè madanm nan, lè fwaye pa w la, lè nou evite konfli nan koup la, ebyen zanj Bondye li menm, li kapab vin demere ansanm avèk nou, konsa pou l kapab egzèse enfliyans e konsa tou pou l kapab andousi chak kè. E katriyèm konsèy mwen pote pou nou jodi a, si nou vle relasyon nou pase tout eprèv move tan yo, nou dwe pran desizyon pozitif. Move tan, pa gen manje nan kay la, move tan ekonomik, move tan maladi, e menm si ta gen lanmò, il faut que nou ta pran de desizyon pozitif pou nou konnen kisa n ap fè. Se pa sèl mari a ki pou ap frape lestomak ou frape pye atè, o se mwen ki gason ki konnen kisa ki ki bon pou mezon an, ou pa konnen anyen, mete dèyè w yon kote w chita. M konn tande anpil de mesye ap di sa. Se mwen menm ki gason. Wi, se ou t gason. Men sonje ke fwaye a se nou de ki fòme l. Fwaye a se pa ou sèl ke l ye. Se nou de ki fòme l. Ebyen se pou rezon sa nou dwe pran de desizyon pozitif chak jou pou relasyon an kapab tout pase tout eprèv move tan yo. M pa konnen ki move tan ou konn pase deja e ki move tan ou genyen pou pase. Men tou senpleman sa m gen pou m di w, se ou dwe pran pozisyon pozitif ansanm avèk madanm ou chak jou pou n kapab pase eprèv sa yo nan relasyon an ansanm. E katriyèm konsèy mwen pote pou nou. Nou konnen dèfwa mari a konn di li vle pou madanm ni chanje, madanm li te li madanm li te genyen o kòmansman se pa li menm ki la, sof ke fi a vin gwo, li manje anpil, li sesi, li sela. Bon, li konn vle pou madanm ni chanje. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men yon sèl bagay m ap di w, si w vle mari, mari a, si w vle madanm ou chanje, il fo ke ou menm ou fè premye pa a. An palan de ou menm w ap chanje avan. Pa mande madanm ou pou chanje. Pa priye Bondye, mande Bondye pou l chanje madanm ou. Sinon, ou menm, priye Bondye, di Bondye, chanje m plito. Wè? Di Bondye, chanje m plito. Paske l ap pli fasil pou w chanje tèt ou tanke w chanje madanm ou. E konsa, menm bagay la pou medam yo. Medam yo tou yo konn di wi, mari yo vagabon, mari yo pap chita lakay, mari yo chita mache anpil, mari yo, mari yo di, mari yo pap kite kòb, mari yo pap fè sesi, mari yo pap fè sela. Nou konn ap priye Bondye pou Bondye chanje mari nou. Konsa tou, si nou ta vle Bondye chanje mari nou, nou menm nou dwe chanje avan. Medam yo. Pa mande Bondye pou l chanje moun ki bò kote w la. Sinon, ou menm, chanje avan. Lè moun nan ki bò kote w la wè chanjman ki nan ou menm nan, konsa tou l ap chanje. Ebyen, se konsèy sa yo m te pote pou ou jounen jodi a. Pou koup ou a ka mache byen, se premye konsèy mwen pote pou ou nan 35 lèm pou yon koup kapab ere. Ebyen, si w vle koup ou a ere, si w vle relasyon sa ke ou ladan l lan, li kapab ere, ou kapab ere ladan l, Ebyen, mete konsèy sa yo an pratik, ou pap egrèt. Ke Bondye kapab beni w, non sèlman pou jodi a, si tout tan, se pou tout tan e pou tout etènite, ansanm avèk tout fwaye w la. Bondye beni w ak tout fwaye w. Pa bliye pataje, like, kòmante e abòne sou chanèl la. Ke Bondye kapab beni w de jou an jou e ou pap egrèt.